Konpa, wè jodi an, m pral moutre w kijan moun fè womans, gason. Ou wè fanm sa m genyen an, li gen yon nivo sansyalite lakay li. Bagay tèt chaje, gason. Yèt! Gen bagay se pa di pou yo di w, fò w asiste l menm. Monchè, ou konnen depi lontan mwen m se elèv ou. Bon, m te sipoze tou mache avè yon ti flè tou pou tout sa w fè pou m te ka fè l tou. Poze w, ou pral wè bagay. Ah, monchè, m ap swiv. Ou rive wi cheri. Wi. Ah, m te renmen sèvis sa wi. Ni mwen menm tou wi, men sèlman ou te manke byen jere m. Ou pa satisfè toujou cheri? Non. Oh cheri. Pwochèn fwa ou konn sa m ap fè? M ap pase plis pwodui toujou pou m ka ba w plis ta. Li t ap bon. Ay, m ale. Dakò. Li pou tan w wi. Ban m pase. Sa n ap fè la? An cheri, tout tan dat m ap rele w pa janm pick up telefòn nan pa vre? M pa t wè sa non. Ah bon? Lè w di m w ap twonpe m nan, se avèk vakabon sa w t ap twonpe m pa vre? E nòmal, li gen moto, l pral gen machin. Wè depi jodi a, nou tou kite, nou pa ansanm ankò. An, nou te ansanm? Ay fout! Danje pou Brezil. Wè flè sa e pou ou m te pote, m tou p ap ba ou l ankò. Gade yon istwa pou mwen. Oh, enben sa ou di m ye la, kabrit mwen ye? Wè, depi jodi a, tou efase nimewo telefòn mwen sou telefòn ou. Li te janm anrejistre? Wè sa w di, pa janm met pye devan pòt lakay mwen. M te janm konn lakay ou? Mawozo! Gad on kout pik, pik.